Nan dènye videyo m nan, mwen t ap debat sou lefè ke gen moun ki dakò Fantom se papa rap e gen moun ki pa dakò tou. Men mwen menm bò kote pa m, mwen te pran pozisyon m paske m te dakò klèman Fantom se papa rap. Mwen pa t dakò l an fonksyon de se li ki te kreye rap, mwen te dakò an fonksyon de tout sa l fè nan rap kreyòl. Mwen te chwazi kanpe nan bò moun ki te di Fantom se papa rap. Dayè, mwen te di sa klèman ke se yon otopwoklamasyon. Pa gen anyen ki mal nan sa. Kote timoun yo vire kèk cheval. M retounen pou m kapab pale de Fantom ankò. Men sèt fwa si, se pou m kapab montre w, pou m kapab kore, pou m kapab pwouve w ke Fantom se pi gwo rapè Ayiti bay. Nou pral wè sa nan videyo nou an. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Lè yo di w Fantom se pi gwo rapè Ayiti bay, gen anpil fanatik, anpil anti Fantom ki toujou ap di Fantom pa ka pi gwo rapè paske gen anpil rapè ki pi fò pase l. Men, pi gwo rapè a se yon package. Ann di pi gwo rapè a gen anpil paramèt ki antre ladan l. Ann debat plizyè paramèt sou koze pi gwo rapè a. Gran nan yon domèn, gen plizyè aspè ou sipoze wè. Dayè nan mizik genyen pawòl, sa n kapab rele lirik lan. Nou genyen skiz, ki se jan w chita sou bit, epi n gen sa n ta ka rele varyete, oubyen n ta ka di jan w parèt diferan sou chak trak. Ebyen, grandè atis oubyen grandè rapè yo nan biznis mizik lan, se sa n sot di la yo, plis nonb de mizik ou fè an solo, kolabo, nonb dalbòm ou fè oubyen pwojè ou soti oubyen ou patisipe, nonb de videyo ou soti, nonb de hit klasik ou genyen nan palmarès ou. Epi pa bliye lonjevite w nan biznis mizik lan. San n pa bliye tou, pèfòmans ou sou sèn. Ebyen, Fantom bò kote pa l, li fè plis ke sa n sot di la yo. Paske se nèg ki chita byen sou bit. Li gen lirik nan mizik li yo, li pa monotòn, e pou koze nonb de mizik, albòm, mizik ki hit, ki klasik, nonb de videyo, Fantom just entouchab. Fantom devan tout moun nèt. Ou nèg pa ka bezwen bay tèt ou manti non. Ou mèt te pi konn rap ke Fantom, Fantom devan w. Fantom pap dakò w di nèg pi konn rap pase l, li k pi konn rap. Ou konprann mwen? Se nòmal, se ou k pou vante tèt ou, pa gen moun k ap vante l pou ou. Men lè w ap fè total pwen nan tout sa Fantom fè, kantite videyo, kantite albòm, pasaj nan barikad, pèfòmans pèsonèl, deplasman l, tout, tout bagay nèt, sa l fè, atis li pwodui, atis li fè fè hit, atis devan. Li kontribye nan yo. Li kontribye nan yo, li devan. Jodi a gen yon pakèt atis k ap fè gwo hit la. Gwo hit, Fantom kontribye. Fantom wè yo anvan tout moun. Tout moun. Wè, se vre. Fantom mèt, jodi yon nèg ka di, oh, misye di nenpòt ki bagay. Men pa janm, ou pa viv a Fantom. Ebyen, se poutèt sa, nou pa janm mete okenn rapè anfas Fantom. Poukisa? Paske lòt rapè ou di ki pi fò a, gon bann bagay Fantom gentan konble, gon bann kazye Fantom gentan konble, ebyen lè w ap vini ou menm, ou gen anpil travay pou w fè. Ou mèt te fò, ou mèt te pi fò, ou mèt te pi konn rap. Malgre jan Doc G di an, Fantom p ap janm dakò di, dakò ke ou pi fò pase l. Men fòk ou dakò ke gon bann kazye Fantom gentan ranpli, w ap pran anpil tan anvan ke ou ta ka ranpli kazye Fantom ranpli deja yo. Men Fantom just entouchab an fonksyon de chif li, an fonksyon de sa l fè nan rap kreyòl, an fonksyon de tout pakou li, istwa li nan rap kreyòl. Apa de tout sa n sot di la yo, Fantom gen istwa an gwoup epi an solo. San n pa bliye ti istwa pèsonèl ke li viv nan kad mizik. Si n ap site arestasyon li pran, baton li pran nan men polisye, li pran kouran sou cha, tout sa fè pati de karyè atis la. Dayè, yon atis, karyè li fèt de bon e de movèz choz. Yon lòt bagay nou sipoze pran an kont apwopo de Fantom. Fantom se rapè ki pwouve li pa t ap rap pou viza. Paske se te youn nan rapè ki t ap fè ale vini ant Etazini epi Ayiti, ki pa t kouri fè demach rezide nan peyi blan. Onètman, mwen pa konn si sa te nan wout pou l te fèt. Jiskaske yo te rive cancel viza l, epi aprè ensidan ki te rive l Ayiti an, li te oblije al Repiblik Dominikèn. Men, ann di konsa ke nan premye rive l Etazini, li te ka kouri fè demach rezide nan peyi a, men li pa t fè l paske l te vle yon rapè ki te lib. E nou kapab di, nou wè yon pakèt bann rapè ki te fò anpil, ki te rive nan peyi blan an, ki te chwazi pa rap ankò. Moun wè kou viza tonbe yo lage tout plim atè. Pou m fè swit avèk sa n t ap di talè a, ebyen, gen de mo ki enpòtan pou n kenbe, ki se lonjevite epi konsistans. Se pa fasil, men fòk ou gen anpil volonte. Gen anpil nèg ki fò se vre, men ki pa kenbe. Gen defwa se mwayen ekonomik, gen defwa se viza yo jwenn, yo vwayaje. Gen sa ki fin marye ki pa kontinye, genyen se maladi. Donk, gen anpil ka ki ka rann yon atis pa kontinye nan mizik. Ebyen, se rezon sa ki fè m pa janm vle nou mete okenn rapè anfas Fantom. Paske, malgre nou ta ka di rapè a pi fò ke Fantom, men li pa gen lonjevite avèk konsistans Fantom nan. E malgre tout sa k rive Fantom, li still toujou ap rap, li still toujou ap pwodui. Dayè, gen anpil moun ki rele moun fou paske l fè twòp mizik. Aprè tout sa m sot di kòm kritè ki rann ke Fantom se pi gwo rapè Ayiti bay la, gen yon bagay ke anpil nan nou toujou inyore. Fantom se yon atis ki konn mizik anpil. Dayè, gen anpil mizik n ap tande, se li menm ki fè refren yo. Ann imajine pil mizik li fè avèk atis fanm yo, mizik li fè avèk Rutshelle, avèk lòt atis fanm yo, se li menm ki konpoze refren yo. Epi, pran san w lè w ap tande mizik Fantom yo, pran san w pou w tande koral ki nan mizik yo. W ap rann kont ke Fantom se yon papa nan mizik, se pa sèlman nan rap kreyòl. Sa di Fantom konn fè rap, an menm tan, li konn sa k rele mizik lan byen. Epi tou, san n pa bliye, fason Fantom konn ap tòde vwa l sou mizik yo. Fason Fantom itilize kote ke li ap bay plizyè vwa nan mizik li yo. Sa se yon bagay ke anpil atis pa fè antanke rapè. Lè Fantom ap fè yon mizik, li konn bay nenpòt 3 vwa nan mizik lan. Epi anplis de tout sa m t ap di yo la, Fantom gen yon lòt pati lakay li, li gen yon lòt pati atis lakay li kote ke dèfwa lè l pa rap sou yon beat, li konn chwazi lage antanke yon atis dancehall. Pran san w tande kèk mizik tankou Hard, e tande mizik li fè a ki rele FM Terrible lan. It's a madness things with trouble kings. Fantom is so terrible, we are the biggest thing. Epi se lè sa w ap rann kont ke Fantom plis ke sa w ap panse a. Fantom pa sèlman yon gwo rapè, li se yon gwo mizisyen. Videyo nan fini la. Si yon bagay nou estime ke m pa di, kòmante l anba nan espas kòmantè lan. Pa bliye abòne ak chanèl la. Si nou renmen videyo a, ba li yon like. N ap wè nan lòt videyo. I know gold is not enough.